Hey guys, byenvini sou chanèl YouTube mwen an. Jodi an se Nidou Love, mwa menm, yeah, ki antre lakay nou pou yon lòt videyo. Si w nouvo sou chanèl lan, se premye fwa w tonbe sou chanèl lan, e si se videyo sa ki mennen w sou chanèl lan, pa bliye, mwen di anpil chanèl, right? Pa bliye avan w ale abòne, peze ti bouton klòch lan konsa lè m poste yon videyo ou pap rate l e ou menm ki la ki ap sipòte m mwen di w mèsi deja, pa bliye toujou like videyo yo epi pataje yo ansanm avèk yon zanmi pou ede chanèl lan grandi konsa n ap toujou ankouraje m epi m ap pote plis videyo pou nou. So nan videyo sa kisa mwen pote pou ou? Mwen pote diferans ki genyen ant Alibaba AliExpress ok gen moun ki toujou dim ki diferans ki genyen antre Alibaba e AliExpress ok so AliExpress poum kòmanse AliExpress se si ou bezwen achte. AliExpress se si ou bezwen achte yon sèl ok ann di wap fè dropshipping so li pi bon pou di pou ale sou AliExpress wi ou ka jwenn sou Alibaba tou but Alibaba lap koute w pi chè paske yap eseye yo menm pou yo fèl jwenn ou pi rapid ke AliExpress ke AliExpress paske AliExpress pran plis tan pou jwenn pwodwi an. Men sa pral depan tou de kisa wap achte sou AliExpress, li ka pa pran anpil tan. Paske mwen, mwen achte pwodwi sou AliExpress, tankou nou ka tcheke videyo kote mwen te di ou ka kòmanse biznis sandal ou, sandal sa yo pat pran plis ke 2 semèn pou m te jwenn yo. Ok, konsa tou gen bagay sou AliExpress ki ap pran w 1 mwa oubyen 2 mwa, 3 mwa de sa m tande. Men mwen menm m poko janm achte sou AliExpress pou l pran tout tan sa. Ok Men Alibaba li pi rapid tankou si w achte yon pwodwi ou ka jwenn li nan yon semèn oubyen yon semèn edmi paske yo fè express shipping so express shipping nan l ap koute w plis kòb. So express shipping nan l ap koute w plis kòb sa vin koz ke Alibaba li pi chè epi Alibaba se pou si w ap achte an gwo kantite Paske lè w vin achte an gwo kantite kounye a li vin koute w mwens kòb. Men si w ale sou AliExpress, w al eseye achte si w ap achte yo an grand kantite, mwen toujou twouve ke li vin soti w plis kòb. Mwen toujou fè konparezon an, mwen mande moun Alibaba konbyen tan bagay ap koute m, epi mwen ale sou AliExpress, mwen eseye add yo nan cart mwen pou m ka wè konbyen kòb l ap koute m, mwen toujou retwouve ke AliExpress ap koute m plis kòb. So sa konn koz ke mwen ale ansanm avèk Alibaba pito, epi Alibaba fè w jwenn li pi rapid. Ok? So, se diferans sa mwen twouve ki genyen nan shipping. Ok, nan shipping epi nan kantite. So, nan kantite an, si w bezwen an grand kantite, Alibaba, men si w bezwen yon sèl lan, li toujou bon pou w achte sou AliExpress. Si w ap fè dropshipping, AliExpress pi bon nan yon fason paske Alibaba li difisil pou jwenn yo voye yon sèl pwodwi an pou. Men prèske se menm. Men lè w pran de kalite pwodwi yo, se menm bagay yo, ok? Pa gen diferans pou pral di nan kalite pwodwi, Alibaba pi bon oubyen AliExpress pi bon. Ok? Men, kounye a, ann pale de logo ou, oubyen ou vle customize, ou vle mete non ou sou pwodwi an, la fòk ou ale sou Alibaba. Ok. M sonje m te pale ansanm avèk yon moun sou AliExpress tou, paske mwen te bezwen yon pwodwi, epi mwen te bezwen yo mete non mwen sou li. Men m te di m te vle achte l an gran kantite, paske m pa t ka jwenn pwodwi sa sou Alibaba. So yo te di m yo kapab fè sa tou. Ok. Fason pou kominike ansanm avè yo tou, m twouve li toujou pi bon sou Alibaba ke AliExpress. Mwen pa vrèman twò itilize AliExpress. Mwen kwè mwen itilize AliExpress pou yon sèl pwodwi an m ap dropshipping. Ann di kounye a mwen genyen lòt pwodwi mwen vin ajoute, mwen fèk ajoute, paske nan dropshipping se sa, fò toujou ap ajoute pwodwi nouvo. Ok. Fòk ou toujou ap ajoute pwodwi ki nouvo, ou pa ka ap yon sèl pwodwi, ou panse 2, 3, 4 mwa menm pwodwi sa ap vann. Fò toujou ap ajoute pwodwi ki nouvo. Ok, so, se pou sa mwen itilize AliExpress. pou dropshipping. So, men pifò bagay mwen gen bezwen, mwen fè li sou Alibaba, e sou Alibaba tou, mwen fè dropshipping. Ok, mwen fè dropshipping sou Alibaba, men mwen menm gen yon pwodui sou Alibaba kote ke mwen jwenn ke lè y ap voye pwodui sa pou mwen, yo mete logo mwen sou li. Jan m di an, biznis se kominikasyon, kominikasyon, kominike ansanm avèk vendor yo, order samples pou ka wè sa w gen bezwen. So, nan kad customize, nan pati pou jwenn logo ou, non ou sou pwodui ou vle an, mwen ap toujou di ale sou Alibaba, ke ou fè li sou AliExpress. Ok? Kisa m ka di ankò de Alibaba oubyen AliExpress? So, yeah. M kwè diferans m ba nou an, se shipping, pri, epi kantite tan li pran, epi kalite se menm bagay. So, se diferans sa m kwè ki gen antre yo. Sa pral depan kounye a de kisa w gen bezwen, ou ka jwenn li sou AliExpress oubyen Alibaba. So, Alibaba gen pwodui mwen jwenn sou li, ki sou AliExpress tou, but gen pwodui mwen jwenn sou AliExpress, touye m rache mwen, mwen pa t ka jwenn li sou Alibaba. M pa konn poukisa, ok? So, men, si w ap tcheke kalite oubyen se toujou menm bagay la, ok? Se pa gwo diferans pase sa, ok? Se toujou menm kalite a. Se yon kesyon de shipping, pri l ap koute w pou shipping nan pou yo voye l ant Alibaba e AliExpress. Epi, koz kantite tou, kantite si w ap achte an gwo oubyen an detay, but AliExpress se plis an detay, Alibaba se plis an gwo. So, m pa kwè gen twò gwo diferans ankò apre sa ant Alibaba e AliExpress. So, m jwenn moun ki te poze m kesyon sa anpil, se sa k fè m te deside fè yon ti videyo tou kout ki pa twò long pou m jis esplike diferans lan de kòman ou kapab itilize tou lè de, ok. Men preferans mwen se Alibaba, ok. Menm ke sou Alibaba pafwa m jwenn pwodui an pi chè ke AliExpress pou yo ta dropship li pou mwen, mwen toujou chwazi Alibaba paske m ap kominike ansanm avèk moun nan pi byen, epi, yeah, fason de kominikasyon toujou pi byen ansanm avèk moun nan, shipping konn koute pi chè vre, but relasyon an li toujou pi bon sou Alibaba, so e sa k fè m gen dwa jwenn pwodui an sou AliExpress, but mwen achte l sou Alibaba pou pi chè. So yeah, se diferans sa ki genyen ant AliExpress e Alibaba. Mwen espere ke mwen te kouvri tout kesyon mwen konn jwenn sou sa, ok, mwen espere mwen kouvri tout kesyon yo. Si w gen yon lòt kesyon, ou ka toujou poze m li anba videyo sa, epi konsa m ap reponn li pou ou. Ok guys, so mwen espere retwouve nou nan yon lòt videyo. Ok guys, so I love you all. Mwah. Bye bye.